pase? Yè, m al nan èpòt lan, m pran avyon. M anlè a nan avyon, frè m. Avyon an pann. M priye Bondye, m priye Bondye, m priye Bondye. Non, m konn sa w se yon nèg ki gen lafwa ou menm. M gen lafwa, m priye Bondye pou lapli tonbe menm. Wi. Lapli an tonbe vre. Sa m ap di. M pann nan lapli an, m desann. Ou pann wi? Wi, m desann. Sa m pral di w lan menm ou menm w ap sezi. Ni mwen menm tou m sezi. Avanyè, m ap jwe a lonbraj mwen. Pandan m ap jwe a lonbraj mwen konsa, m fout l yon kalòt pew! Nèg kraze m, misye gade m, li fout remèt mwen l kèch! Baba! Ah men m sezi men, m sezi. Yè swa frè m, m santi m gon malèz. M leve m al dyare frè m, nan minwi. Lè m gade m wè yon gwo solèy frè m. Solèy a M pete kouri. A minwi. A minwi. Mwen m pral di w yon bagay. Yè, yè, manman m achte yon sak farin. M debouche sak farin nan byen debouche. Epi, m ap gade sak farin nan. Monchè zanmi m, lè m wè farin nan fè m twòp lèd. M konte konbyen ti grenn poud ki gen nan farin nan baz. Konte konbyen poud ki gen nan farin nan baz. Poud la wi. M konte tout. M tande wè. Baba!